Jennifer, gen yon pou mwen, please. Please, gen yon Jennifer. Jennifer. Li pa too beautiful kids, baby. Anything else? Anything else? No, that's the place that Take any medicine? Good there? No, she didn't take any medicine. Not yet. See what she said. Where are you guys from? Why are you staying here? She's a friend of mine from New York. Hey, sis. From where? New New York. York. Yep, hey, sis. She's from New York. Jennifer. Demwazèl sa n ap gade a la, jan nou wè l byen bèl, byen anfòm la, li te ale lakay doktè pou l te kapab al refè kò l paske li te santi fason ke l te ye a pa nan sans li. Li te ale pou li refè kò l, men daprè egzamen ke yo te fè pou li, yo te revele ke li p ap kapab fè operasyon paske l se yon moun ki anemi. Li pa gen ase san pou li fè jan de operasyon sa yo. Malgre doktè a te di l, si ke li fè operasyon an, se yon bagay ke l ap riske, li kapab mouri. Malgre sa, li te reziyen l, li fè operasyon an, ebyen li arive pèdi lavi l jodi a nan operasyon kote ke li t ap fè pou l refè kò l. Mwen pa konnen si se tete l oubyen si se bouda l li t al fè lakay doktè. Men doktè a te gentan fè l konnen si ke li gen malè, li fè operasyon sa, li gen 2 chans. Swa li mouri, swa li viv. Demwazèl la te gentan pase mesaj la bay fanmi l pou l fè l konnen, men ke repons doktè a li menm li fè l, men kanmenm l ap reziyen l, l ap fè operasyon an. Paske doktè a te di l li fè anemi, se yon anemi ki vrèman danje, e anemi sa si w fè li, ou ka menm pa fè timoun, ou gen 2 chans pou fè timoun, se yon anemi ki vrèman, vrèman frajil, ou pa gen ase san, e moun ki fè anemi sa yo, yo souvan kòmsi, e malgre doktè a te pale ansanm avè l, fè l konnen li pa gen ase san pou l fè jan de operasyon sa, ebyen demwazèl la li menm pa t tande, li pa t wè, li pa t wè lòt bagay, se te fè operasyon pou l te kapab genyen bèl tete, pou l te kapab genyen bèl bouda. Ebyen jodi a li arive pèdi vi l, se vrèman tris, vrèman, vrèman tris. Alò, ou kapab gade nan videyo a la, ou kapab gade foto demwazèl la, se yon bèl dam. E ou kapab menm arive poze tèt ou kesyon, ou pa wè rezon an, w ap chache rezon an, men ou pa wè rezon ki fè li, ki pouse l al fè kò l. Yon moun ki anfòm konsa, yon moun ki kòmsi byen nòmal konsa, ki egzijans ke moun sa li menm li genyen pou l arive al fè kò l jiskaske li pèdi lavi l. Gen moun ki pi endifòm ke sa. Gen moun ki gen gwo vant, gen moun ki gen gwo tete, gen moun kòmsi ki vrèman pa gen fòm ditou, yo reziyen yo paske lavi yo kòmsi moun pa viv de fwa, depi w mouri, w mouri nèt. Men li menm, mwen, li estime ke jan ke l ye a pa nòmal, li ta sipoze genyen pi gwo bouda, tete l ta sipoze kanpe pi plis, sa vle di li te ap chache mete sou sa ke li te genyen an, ebyen, mache chache pa janm dòmi san soupe, ebyen, jodi a, li arive pèdi lavi l, e se vrèman tris. E se yon leson pou tout moun. Jan ke w fèt la, se konsa Bondye voye w, se paske Bondye renmen w nòmalman fason w ye a, renmen tèt ou dabò jan ke w ye a. Paske nòmalman pou moun ke ou pral egzije fè plezi a, li menm l ap viv, ou menm w ap mouri. Jounen jodi a, byen petèt se pou yon gason demwazèl sa li menm al riske lavi l pou l al fè yon operasyon kote ke doktè li menm te gentan di l, si l fè l, li gen 2 chans pou l mouri, alò li te tèlman bezwen fè mennaj li plezi oubyen mari l plezi, li te di l ap pran chans lan kanmenm, swa l mouri oubyen l viv, ebyen li te jwenn youn ladan yo, li te mouri. Kounya la, li mouri pou kont li, e gason an li menm, l ap kontinye viv. Se vrèman, vrèman tris e se yon leson pou chak jèn fi ki genyen ide a, ki panse pou y al fè kò yo lakay doktè. Depi doktè a li menm di w ke ou p ap ka fè operasyon an, pa riske. E menm lòske li ta di w ap ka fè l, ou pa janm konnen, byen petèt ou kapab mouri. Paske nòmalman, jan de operasyon sa yo, avan menm ke ou fè l, doktè a fè w egzamen pou l kapab wè èske w nòmal, èske w an mezi pou ke ou fè operasyon, paske ou pral pèdi anpil san. Si ou se te yon moun ki te deja anemi, ki pa gen ase san, kounya la, ou al riske lavi w pou fè yon jan de operasyon konsa, sa vle di ou kapab pa gen lavi pou ou ankò. E yo te gentan pale w, yo te gentan pale w, yo te di w ou pap ka fè l. Ou santi fòk ou fè l. Ou egzije doktè a pou l fè l. Ou tankou yon. Kounya, kesyon ke n ap poze, èske lapolis ap arete doktè sa k ap fè jan de travay sa, oubyen yo p ap arete l? Èske se yon travay ki te legal? Èske se yon travay ke Leta li menm yo te konnen ki t ap fèt, tout sa? Èske sa p ap bay pwoblèm? Èske sa p ap bay doktè a pwoblèm? Oubyen èske se premye fwa sa rive ke li gen moun mouri nan men l nan moman ke li ap fè operasyon? Espas kòmantè a se pou ou di kisa ke ou panse. Jennifer, gen yon manman, please. Where you want to put it? Right here? Jennifer. You been out of the country lately? No? A little bit further. You have two beautiful kids, baby. Sickle cell. Anything else? Anything else? No, that's the place. You take any medicine? Good there? No, she didn't take any medicine. Not yet. See what she said. Where are you guys from? Why are you staying here? She's a good friend of mine from New York. Hey, sis. From where? New York. Yep, hey, sis. She's from New York.